Si ke nou remake mwen kòmanse videyo a tou souri, se paske mwen gen yon sipriz pou nou. Men avan tou, fò ke mwen salye nou. M ap di bonjou, bonswa tout zanmi yo. Mwen espere ke nou tout anfòm. Ankò yon fwa, mwen pote yon sipè videyo ki se kòman ke nou kapab fè plis kòb sou aplikasyon sa a ki se TikTok la. Yon pwomosyon TikTok genyen l ap bay nan moman la, yon pwomosyon limite. Se yon pwomosyon à ne pas rater. Mwen pote l pou nou paske m konnen m te montre nou kòman ke nou kapab fè kòb sou aplikasyon sa ki rele TikTok la. Si ke ou menm ou apèn ap gade videyo m yo, ou pa t konnen kòman pou fè kòb sou aplikasyon sa ki se rele TikTok la, w ap wè videyo a pase anlè la. Sèlman klike sou li pou ou ka al gade videyo a kòman ou kapab fè kòb sou aplikasyon ki rele TikTok la. Aprè m te fin fè videyo sa, te gen anpil zanmi ki t ap di m ke yo gen difikilte pou yo fè kòb sou aplikasyon an. Mwen te retounen fè yon lòt videyo ankò pou m te montre kòman ke yo kapab rezoud pwoblèm sa. E m kwè sa te ede yo anpil. Si ke ou gen difikilte pou fè kòb sou aplikasyon an toujou, ou ka toujou al gade dezyèm videyo w ap wè l ap pase anlè a si se sou kanal YouTube la ou ye. Ok, mwen te fè videyo tou pou m te montre kòman ke nou kapab pran kòb sou aplikasyon an. Si ke ou pa konn kòman pou pran kòb sou aplikasyon an, w ap wè videyo a ap pase anlè la tou. Klike sou li pou w ka al gade l avan ke ou gade videyo sa. Aprè ou fin gade w a retounen vin gade videyo sa paske videyo sa m pral montre w yon pwomosyon TikTok ap bay, se yon pwomosyon limite li ye pou ke nou kapab tou pwofite fè kòb avèk pwomosyon sa. Alò, san plis detay, ann antre nan sijè prensipal la. Men avan ke mwen pale nou de pwomosyon sa, m pa ka pa remèsye tout moun ki abòne a kanal la. Mèsi a tout moun ki toujou like videyo yo, ki toujou pataje yo. E mèsi a tout moun ki toujou ap ekri m pou felisite mwen pou travay m ap fè a. E sa fè m plezi anpil, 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 mwen remèsye nou. Ok, pwomosyon an kisa l ye? Se ke lè ke ou fin antre sou aplikasyon TikTok la, mwen pral montre nou sa talè nan sou telefòn mwen an pou ke nou kapab pi klè. Men m ap sèlman fè yon ti rapèl pou nou, pou nou ka gentan konnen de kisa m pral pale a. Lè ke w fin antre sou aplikasyon TikTok la, w ap wè yon ti boul parèt anlè a. Se kòmsi yon ti balon. W ap sèlman klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè plizyè paj, ok, plizyè paj. W ap sèlman klike sou yo, w ap eksplore yo. W ap wè l make explorar, si te an pòtigè, men an fransè a ki se explorer. W ap sèlman eksplore yo, w ap fin antre sou paj sa, w ap gade yon videyo, de twa videyo, epi w ap fè Robux. Kisa Robux la? Robux sa yo se lè ke w genyen 10 000 Robux, y ap vin transfòme an reyal. Sa vle di chak 10 000 Robux, y ap bay yon reyal. Yo vrèman senp, yo vrèman fasil pou ke w fè yo. Mwen m te fè anpil kòb sou TikTok la, se atravè de Robux yo paske mwen te gen difikilte pou lè ke mwen envite zanmi pou yo te kapab mete kòd mwen. Yo pa t janm ka mete kòd la, sa fè ke m pa t ka fè anpil kòb. Men mwen te fè yon ti kòb kanmenm, mwen te fè l atravè de Robux yo. Sa vle di ke toutan w ap fè Robux sou aplikasyon an, Robux yo ap vin transfòme an lajan epi w ap kapab fè kòb avèk yo. E anplis ankò pwomosyon an, sa vle di atravè de pwomosyon sa tou, ou kapab envite zanmi w patisipe nan pwomosyon sa, epi chak grenn zanmi w envite w ap kapab fè kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la. Sa vle di yon lòt mwayen ke TikTok mete, li disponibilize pou ke w kapab fè plis kòb toujou. Si ke w te gade videyo avan yo, mwen kwè ke sa se yon lòt opòtinite ankò pou ke w fè plis kòb toujou. Tout moun ki te gade videyo m te fè yo e te kòmanse fè kòb sou aplikasyon an, sa se yon pwomosyon w pa sipoze rate pou ke w kab fè plis kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la. Alò, san plis detay, m gentan pale anpil la. M pral montre nou nan ekran telefòn mwen an kòman ke nou kapab fè pou nou fè plis kòb sou aplikasyon sa, pou nou tou pwofite pwomosyon sa, pou nou ka fè anpil kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la. M pa di ke nou pral rich atravè de aplikasyon sa, men kanmenm, menm kòb n ap fè a, nou kapab fè yon bagay avè l. Sa vle di ke nou p ap sèlman itilize aplikasyon TikTok la pou n gade videyo, pou n mete videyo, men n ap itilize l tou pou ke nou kapab fè kòb, ok? Se vrèman enpòtan. Ann ale, nou pral swiv nan ekran telefòn mwen an kòman ke nou kapab fè sa. Ok, mwen sou ekran telefòn nan la, ok. M pral antre sou aplikasyon TikTok la, m pral montre nou kòman ke nou kapab patisipe nan pwomosyon sa. Men pa bliye ke mwen p ap kapab antre dirèk sou aplikasyon TikTok la, mwen sipoze pase pa aplikasyon Parallel Space la. Si ke w pa konn pou ki rezon, al gade videyo avan, w ap konnen pou ki rezon mwen pral pase pa aplikasyon Parallel Space la. Mwen pral antre sou aplikasyon Parallel Space la. Ok, mwen sou aplikasyon Parallel Space la la, n ap wè m gen TikTok la sou li e plizyè lòt aplikasyon ankò. M ap klike sou TikTok la, m kapab antre sou kont mwen an. Anpil fwa konn gen piblisite ki konn monte. Si toutfwa piblisite ta monte, w ap sèlman klike sou ti kwa ki parèt la pou w ka fèmen piblisite sa. Ok, mwen prale kote ki ekri eu la pou m kapab ale sou kont TikTok mwen an. N ap wè eu la sur la main droite. Ok. N ap wè kont mwen la, mwen pa gen anpil videyo sou li. Mwen gen kèk grenn videyo sou li, se pa menm pou mwen yo ye, ok. Se pou yon kouzen m, mwen te pran 2 ladan yo, mwen mete sou kont mwen an, pou ke m te kapab fè kòb, ok. Pou m te ka monte boul la, pou m kapab wè pwomosyon an. M ap klike sou li. Ok. Men pwomosyon ki se Futebol Contra Covid. Si toutfwa ou ta wè aplikasyon pa w la, lè w antre sou li konsa, ou pa wè l monte, e li ta monte yon lòt fason, konnen ke ou pa ka patisipe nan pwomosyon sa. ou sipoze gade dezyèm videyo m te fè a pou ke l kapab monte konsa e pou ke ou kapab patisipe nan pwomosyon sa. Si w poko gade videyo a, al gade l kounya menm pou w kapab patisipe nan pwomosyon an. N ap wè mwen gen 6 riyal sou kont TikTok mwen an. Mwen te gen plis kòb sou li nan videyo mwen te fè avan. Mwen t ap montre kòman ke nou kapab pran kòb sou aplikasyon an. Mwen te gentan pran kòb la. Egal avèk 1 riyal. Ok, si toutfwa ou ta gen 10 000 roupi, sa ap vin ba w 1 riyal. Mwen pral montre nou kòman pwomosyon sa a fonksyone. Men avan tou, pou moun ki konn ap mande kòman yo kapab envite zanmi yo. N ap wè kote ki ekri convidar la, ok? Lè w ap envite zanmi w, w ap sèlman klike sou li. N ap wè ou kapab envite moun nan pa WhatsApp, pa Facebook, ok? Ou kapab kopye link lan pou voye bay moun nan. E ou kapab voye l ba li sou Messenger, tout kote ou ta vle voye l ba li, w ap kapab voye l ba li, sèlman kopye link lan. Ok, kounye a mwen pral montre nou pwomosyon an, sa ki plis enpòtan. N ap wè paj anba sa yo, ok, kont sa yo, kote ki make Explorar, ok. E n ap wè premye a, n ap wè dezyèm nan, gen plizyè kont, ou kapab eksplore yo. Chak fwa ou eksplore kont sa yo, w ap kapab fè Robux. Mwen pral montre nou, mwen gen 0 Robux, ok. Men lè ke mwen fin eksplore kont sa yo la, n ap wè kantite Robux la li ogmante. N ap wè la mwen gen 0 Robux. Mwen pral eksplore kont yo pou n ka wè ke kòman ke Robux yo ap ogmante. E atravè de Robux sa yo kapab konvèti an riyal. M ap klike sou premye kont la pou kapab eksplore l. M ka montre nou kòman pou n fè tou pou n eksplore kont sa yo. Mwen p ap menm bezwen swiv moun sa, ok, pa menm bezwen swiv moun nan. W ap sèlman bezwen gade kèk videyo l, epi se tou, ou gentan eksplore kont lan. Ou pa menm bezwen swiv li. Si toutfwa ou vle like videyo, ou ka toujou like videyo, men li pa obligasyon pou ke like videyo moun nan. W ap sèlman gade videyo pou yon ti tan, epi se tou. M ap kite kèk videyo woule, ok, epi m ka montre nou kòman ke kantite Robux sa pral ogmante. Mwen gentan eksplore premye kont lan, mwen pral eksplore dezyèm kont lan pou ke mwen kapab fè anpil Robux, ok. Mwen pral eksplore dezyèm kont lan, n ap wè, m ap sèlman klike sou ti bagay wouj la. Mwen vini sou kont moun sa la, m ap gade kèk videyo, ok. Mwen di nou sa deja, li pa obligasyon pou nou swiv ni swiv moun nan, ni like videyo li yo. Ou ka sèlman gade yo, menm jan ou konn ap gade videyo sou TikTok la. Epi se tou. Ok, nou kap gade la, mwen gen 200 Robux. Jan ke m t ap di nou, m te gen 0, n ap wè ke l gentan ogmante. Mwen gentan gen 200 Robux la. E tout fwa m ap eksplore kont yo, y ap toujou, kantite Robux la ap ogmante. Mwen gentan genyen 200 Robux paske mwen eksplore 3 kont. N ap wè 3 kont sa mwen eksplore yo la, ok. E avan yon 3 minit mwen gentan eksplore 3 kont e mwen fè 200 Robux. 200 Robux la yo pral konvèti an riyal. Li vrèman senp, ok, li vrèman senp. Mwen kwè ke nou konprann kòman pou nou eksplore kont yo. M ap sèlman di nou al fè kòb, al fè kòb sou aplikasyon sa. Al fè anpil Robux epi al fè anpil kòb. Envite zanmi nou vin patisipe nan pwomosyon. Sèlman klike kote ki ekri Convidar la. Envite zanmi nou pou ke kapab patisipe nan pwomosyon sa, pou kapab fè plis kòb toujou. Si se sèlman Robux, e w ap kapab fè anpil kòb. W ap fè kòb, men w p ap kapab fè anpil. Men depi w envite zanmi vin patisipe osi, w ap kapab fè plis kòb toujou. Envite zanmi w epi eksplore kont yo pou w kapab fè anpil kòb. Al fè kòb, al fè lajan. Pa bliye like videyo a, ok? Like videyo a. Si w poko like li, like li kounye a. Si w poko abòne a kanal la, abòne a kanal la. Mwen kwè ke apati de kounye a pa gen asòti de la. Nou konprann kòman ke nou kapab patisipe nan pwomosyon sa. Jan m sot di la avan, si ke ou menm ou pa konn kòman pou fè kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la, al gade videyo m te fè avan yo mezanmi. Si ke ou tout sa w fè, ou pa ka fè kòb sou aplikasyon sa, mwen te vin avèk yon solisyon e m te ede anpil moun pou ke w kapab fè kòb sou aplikasyon sa. Mwen kwè ke l ap ede w osi. Al gade videyo pou ke nou kapab fè kòb, pou ke nou kapab patisipe nan pwomosyon sa e ki limite a. Sa vle di yon pwomosyon ki p ap dire anpil tan, se pwofite pou nou pwofite pou nou tou fè kòb la san ke nou pa pèdi tan. Ok? Si ke ou poko abòne a kanal la, m ap sèlman envite w abòne a kanal la. Paske si ou pa abòne a kanal la, ou p ap ka jwenn super videyo sa yo m ap pibliye yo. Pou ke ou ka jwenn videyo sa yo, w ap sèlman abòne a kanal la, aktive siy de notifikasyon an, konsa w ap toujou jwenn videyo m ap poste yo, n ap toujou ka rete konekte ansanm. Si ou te gen dout, sèlman kite yon kòmantè, m ap li kòmantè w la epi m ap ede w nan fason ke m kapab. M sèlman rete pou m di nou tchao tchao, até o próximo vídeo. Eu amo vocês. Falou!